Kòman nou ye, kòman nou ye? Freslen nan kay la. Jodi a, se avèk yon gran plezi e nou vin pote pou ou yon gwo koze ke anpil moun t ap tann. Sitou pou moun k ap viv Brezil e moun ki genyen pou vin viv Brezil. Kisa ke l ye? Se yon kou kreyòl an pòtigè ke nou gen pou n fè chak samdi avèk 8 è nan sware. E kou sa, kòman l pral dewoule? Nou pral gade tout tradiksyon mo yo. Tankou gen anpil bagay nou bezwen pwononse, men nou pa konnen kòman pou n pwononse yo, n ap konnen yo kounya. E tou, nou pral ka konjige vèb yo tou. Nou pral konnen sa ki tan prezan, e tan pase, tan fiti, tan kondisyonèl, eksetera. E nou pral konnen règ gramatikal yo. Paske nan yon lang, fò w konnen sa ki rele règ. Ou pa ka pale nenpòt kouman. Se ke si w pale nenpòt kouman, e se vre yo ka tande w se vre, men y ap wè ke ou manke yon bagay nan vi w. E m sonje m t ap gade yon bagay sou TikTok, kote yon gwo diskisyon, e kote anpil Ayisyen t ap fè ansanm sou mo obrigado avèk obrigada. E gen anpil moun ki t ap voye monte, ki pa t konn kòman yo ka itilize de mo sa yo. Obrigado, se gason ki itilize l. Gason itilize l kit l ap di fi, kit l ap di gason parèy li. E obrigada se pou fi. Kit fi ap itilize l pou gason, kit l ap itilize l pou fi parèy li. E nou wè mo sa a sinifi mèsi pou anpil moun ki pa t konnen. E nan kou an tou gen anpil detay ke n ap konnen tou. E se poutèt sa, m ap ankouraje nou pou nou kapab abòne, pataje, epi kòmante, dekwa pou nou kapab ankouraje m. N ap pataje l, n ap pataje l pou anpil moun kapab wè kou an tou, paske kou ap fèt se pou nou, se pou tout Ayisyen ke l ye, pou nou kapab gon yon maksimòm nan kou an. E nou p ap di anpil bagay, e jan m di an, kou an se chak samdi avèk 8 è nan sware. E ou menm ki t ap gade videyo sa a, m ap di w yon gran mèsi. Pa bliye pataje. Se Freslen.